pa konprann Woodjina non. Ebyen, mwen jiska mentnan, m pa janm wè Woodjina mennen yon moun vin bò isit. Pitit mwen, piga w fè m pèdi sa m ta dwe genyen non. Kisa w ta dwe genyen? Ou pa genyen m deja? M pase pou ou? A cheri, se pa sa pitit mwen. Ou wè ki mizè mwen pran dyab mwen. Ou gen bagay pou fè lakay ou tou. Menm si ou gen jaden, ou ka al nan jaden. Ou ka al ede m. Bon, depi maten w soti la, m jwenn tan w? M konn son ti soumoun ou ye, m a kite w la kounye a w a vire bounda w w al flannen ou kite bagay la la. Ou wè tout sa k pase sou kò m. Ki kote w gen pou w ale? Sa m ta swete w pa gen pyès kote pou w ale. Antouka, Ebyen ale non. W ap kouri dèyè m. Sa w di a? Atansyon m di w. Kite m al chèche yon ti bagay deyò, m pa rive chèche. Ok, m ap tann ou. Èske yon ti beze m ap vini? Ok cheri. Mesi baby chéri a. Tèt chaje wi. Pou mwen Woodjina menm cheri. M pa konprann Woodjina non. Ebyen mwen jiska mentnan m pa janm wè Woodjina mennen yon moun vin bò isi. Paske mwen menm fò m pale Woodjina, lè l gon moun k ap koze avè l se la devan pòt kay mwen pou l vin kraze, li mèt vin kraze chèz. M pa ba l pale nan lari avèk moun. Mezanmi lala, yo di pa gen bon timoun. Nou genlè jwenn yon bon timoun. Pase imajine w, Woodjina m pa janm wè Woodjina leve l al kay zanmi pou l al penyen, pou l al fè sesi, pou l al fè sela. Bon, tout vire tounen w wè l kouche anndan kay la. Enben Anatès, se yon sèl grenn pitit la nou genyen, se Woodjina. M pa ka lage Woodjina ap mache, e Woodjina pa gen tandans sa tou ap plede mache devan pòt kay moun, li pa gen tandans sa. Se sa k fè m renmen l anpil, fò nou fè plis efò Anatès pou nou leve Woodjina byen, pou nou travay, pou nou ede l. Pase lè w gen yon timoun, sitou se tifi, Fò ka ede l lè l bezwen yon bagay pou ka ba li l. Dekwa pou l pa al jwenn ti gason deyò ba li l. Ala de koze papa. Ou gen timoun nan, ou pa ka soti wont nan. E pou lè l vini, pou li wè mwen menm, m gen zafè lakay mwen. M gen zafè. Ebyen se lala se koutim nou pran kote nou pran tou wi pase imajine w li wè kijan nap viv la tou li wè nou pa janm nan kont li wè nou pa janm nan anyen nan anyen moun ou konprann depi m leve li wè se nan jaden m ale ou menm si w gen ti grenn diri a wal nan mache wal vann li li wè se avè l nou gade l nou elve l la li pa ta ka fè w move bagay. Se sa Anatès pase l wè kijan nou sèvi kijan nou fonksyone menm si w wè bon an soti nan syèl pito fè l pou timoun nan epi timoun nan li menm li gen dwa pa pran tèt li men pito fè l. Paske fò nou leve Woodjina byen, se sèl grenn pitit sa nou genyen. Fò nou ta gen yon moun, fò nou nan modèl, fò nou ta gen yon egzanp nan modèl. Hein? Paske jiska mentnan la m wè Woodjina byen jwe, l ap byen jwe. Mezanmi, pou yon timoun. Se sa k fè n ap fè plis efò pou li. Pou yon timoun a laj de 26 ans, ou wè l toujou ret kenbe la. La se pa, se pa ti mens afè non. Wi. Ala de koze papa. Si bannann sa. Hey, papa. Yeah. Makoze, banm sèl wi. Ah, pa gen pwoblèm pè, pa gen pwoblèm. Gade koze menm, kòman sa ye menm? Bon konnen nou la, kòman aktivite yo la? Ah ben, pitit gason hein. Apre sa la sa gen pè? Ah ben. Ou konnen, m konnen w ap parèt, m ap pran. Chita, chita kò, chita kò. Mesye pè, ou konnen. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Wè sa, mete sa, mete. Mezanmi, ou pa ka chita. Chita, oh. Chita, chita kò. Apre sa la sa gen pè. A ben pitit gason, hein? Eh. Yo pa tonbe, wi. Pitit gason, hein? Nou la n ap kanbe. Malgre mizè, siklòn, men nou la n ap kanbe, nou pa ka lage la. M dakò. Mwen konnen se pa ke m gen tan non, men w konnen abitid mwen, abityèlman depi m vini fòk m kouri fè yon kout pat la. Se pa ke m gen tan non, men m oblije kite aktivite travay la kanmenm, m di jodi a se wikenn li ye kanmenm fòk m fè yon pase o. Wi, fò w parèt paske se lakay ou, fòk ou pase nan lakou a. Apre sa, kòman sa ye? A men, sa m ye la, pitit gason m. Pa gen dezòd, pa gen dezòd. Pa gen dezòd, a, pitit mwen. Pa gen dezòd. Mwen menm, pitit mwen pa ka lage nan libètinaj. Eskize, pè. Alo? Ou wè sa gen la? Gade, gade. Ou wè, eseye rele m apre non, m ap diskite yon bagay avèk ou menm. Dakò, pa pwoblèm. Gade koze, mesye. Wi, pè, di m non sa k regle menm. Enben, pitit mwen, jan w wè m di w la, pa ka gen dezòd. Paske mwen menm, kote m ye, pa ka gen libètinaj. Ou konprann? E m byen kontan tou, ou vini. M ap tann ou lontan. Mwen pè a, e gen bagay m bezwen pou ou. Paske ou konnen mwen menm, m mye plase. E kesyon bagay travay sa, ou ka twouve yon moun kòmsi k ap ede w fè yon seri de bagay, ou ka twouve yon moun fè l, men pou ou menm kòmsi nan lè sa ki pral nan jaden an, pou mwen m twouve ke li pa. Pitit mwen. Li gen laj de 14 an. Wi, men l ap vin la. Konbyen fwa nou pale ansanm? Pa mwen. Ah, Pitit fi m nan. Tèt chaje. Jodi a m ap chita nan mitan nou, m ap separe nou. Paske mwen nou pa janm separe. Vin chita pitit fi m nan. Yo konnen fò nou pale wi pitit fi m nan. Lala, Gina avè m ni sanble. Avè w. Avè m ni sanble. Ou wè? Ou wè wote papa l li pran? Ak manman m sanble, m pa sanble ak ou non, ak manman m sanble. Sa Woudjina pot pou ou? Ou pa wè? Ou pa wè? Ou gentan di sa se a manman l li sanble? Mach la Woudjina pot pou ou sèlman wi. Tchè! Ou fè kè m kontan la wi. Wi man. Pitit fi m. Ou konnen bò isi a, sèl ou menm m gen kòm pitit fi. Se sa wi. E jiska mentnan, mwen ap byen jwe. Men m pa janm wè w pote yon moun ba nou la Woudjina. M pa konprann sa k pase. Wi. M te gen m ta vin sou kesyon sa avè w vre Dji. Pale avè nou. Paske se nou, se nou menm ki zanmi w. Wi, se nou k ka pale, se sa fò w ka diskite tout bagay. Ou pa gen zanmi bò isi a pou al rakonte afè w. Se nou k zanmi w. Se nou menm pale avè nou. Alèz avèk nou paske ou se pitit nou, se mwen k manman w alò se papa w. Ou mèt alèz avèk nou. Se trè byen. Paske w ase gran, nou pa ka ba w kou, nou pa ka joure w. Mwen m ap tann toujou paske jenn gason bò isi a e blofè yo ye. Se sa. Mwen m pa vle al foure tèt anm anba yo, sa w tande a talè pou m ay tonbe nan kouri. Se sa. E sa k fè w wè m poze tèt anm pou m ka vin yon bon moun demen. Ok. Wi, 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 m dakò avè w. M dakò avè w. Ou konn sa k fè m dakò avè l? Moun nan modèl gale nou twò mal. Ou konprann? M kounye a m ta gen grenn pitit fi sa la. Ou wè, wè. Pito al pran, pito al pran yon echèk lavil ke w pran yon echèk bò isi a. Paske moun bò isi yo gade nou twò mal la la. Ou konprann? Sa pitit la di a, m aplodi avè l. E Mimi. M pral deplase la. M pral chèche yon bagay la. Mwen m konn ki moun ou ye. Ou al soti ou kite la tande. Ou al soti ou kite la. Kote ki kote ou gen pou ale? M konn son ti soumoun ou ye. M a kite w la kounye a w a vire bounda w w al flannen ou kite bagay la la. Ou wè tout sa k pase sou kote. Ki kote ou gen pou ale? Sa m ta swete w pa gen pyès kote pou ale. Antouka. Ale non. Ou ap kouri dèyè m. Sa w di a? Atansyon m di w. Ebyen m pa di w anyen non papa, m pa di w m ap ret la. Ebyen ok. M ap vini tande. M ap tann ou. Dakò cheri. Ok ba. M ap vini. Moun nan ap pale anpil sans. On ti jwèt w ap jwe l pa ka kite w jwe. M al kote m gen pou m ale l ap vin di m pou m konnen sou moun. Ton nèg 100 gwo. Gade, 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 gade pousyè nan kò w. Ah, pè a, tout sa pa byen rive. W pa byen fatige w, pè a, monchè. W pa byen fatige. Pitit gason, hein? Woy, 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 woy. Ebyen, gen pousyè nan wout la, pa pousyè nan kò w. Bon, ou konnen wout la, pè a, ou konnen wout la. Mezanmi wo! Anben, ban m al chèche yon bagaj pou ou. Non, ou pa byen fatige w, non, ou pa byen fatige w, pè a, m anfòm. Non, fò m fè pran bagaj. Non, pè a, pè a, ou pa byen fatige w, pè a. Kòman pa fatige, pè a? Dayè, e mwen menm ki ta sipoze pote pou ou. Ou wè sa m di w la, ou pa byen fatige w, pè a. W ap fè m wont, pitit. Non, e pa fè w wont, pè a, bon, ou konnen afè pa m ou ye. Se pa sa. Non, se pa sa, se pa sa, pè. Ou konnen sa fè pa mwen, ou konnen m pa ka fè wont, ok? Se pa sa. Ou pa byen fatige. M gen yon ti pen ansanm avèk zaboka. Pè, ou mèt just relax, pè. M gentan anfòm. Pa fatige w, pè, ok? Apre sa la, kòman, kote madanm nan? Ah, madanm sa li menm, li te vire pa dèyè a. Paske se pwoblèm l ap ban mwen. Se pwoblèm sou pwoblèm. Pwoblèm nan ki kontèks, hein? Pwoblèm, ou konnen, moun sa yo. Yo, ann kite koze. Non, m pa konprann sa w di a non, fò w pale. Non, non, pitit mwen, ann kite koze sa w pa Men non, enben pè a, ou gon bagay w ap kache m. Mezanmi, pitit mwen, mezanmi o, kanpe pou m wè non, pitit mwen. Vire m wè w. Bon bagay. Mezanmi o, gad on towo non papa. Ah, tèt chaje. Papa Bondye, m te priye pou sa. M jwenn towo a. Man towo m nan. Gade pitit gason m nan, mesye o. Gade kijan moudon polerès. Enben, konn bagay nou oblije wi la. Gade, gade ti nonm nan mesye, gade ti nonm nan mesye. Ou wè si w pa jwenn madanm nan mwen non pè, paske m pap rete la, m gon bagay m gen m al regle anba la wi. Oh, kote, kote pitit fi w? Pitit, ah, kote, pitit fi w? Kote l fè la? Gade koze. Antouka nou pa bezwen pè, nenpòt lè m ta genyen m ap mennen li ban nou ok. Ok pitit mwen, yon sèl bagay, kèlkeswa moun k ap koze avè w Gina, m konnen w gen moun k ap koze avè w. Men devan pòt la, men la. Se devan pòt la, la pou vin mennen l. Kite l vin kraze chèz mwen, m pa gen pwoblèm. Paske se sèl ou m gen kòm pitit fi, ou pa bezwen nan kanpe nan lari pou w ap pale avè moun, lè moun ap pase pou yo di, oh, sa e pa pitit la la, e pa pitit Anatès la k kanpe nan lari ap pale avè moun. Non. M pa vle sa pitit mwen. Se devan pòt mwen pou vini, ou ase gran. Ou rive yon nivo lekòl, menm si w poko fini nèt, men ou ka vin la avè m. M ap eseye konprann. Sa w panse, nou pa ta voye Woodjina nan kouti toujou? Wi, m ap mande. Sa w di, ou pa renmen kouti? M pa, ou konnen, bagay yo pa tèlman bon pou nou. Se sa nou ka voye m pran. Se li pou m pran annatandan. Nou ta voye l al pran ti kouti toujou? Wi, menm si w poko fini, ou ka voye l al nan kouti. Epi apre, se sa k fè la, Woodjina, n ap travay di. Paske, met yon timoun lekòl, fini lekòl, li pa la pou anyen, se kòmsi ou pa t dwe mete timoun nan lekòl. Menm. Ou pa konprann, se sa fè n ap travay di Woodjina, depi w fini, pou nou voye w al aprann yon bagay. Menm si w nan klas sa toujou, n ap voye w al aprann kouti a toujou. Paske lè w gen plis metye nan men w, li pi bon. Li pa menm bezwen fini. Tankou lè jou samdi yo la, l al nan kou kouti. Vwala, se sa. Menm yon de pantalon la fèmen pou mwen, yon de vye chemiz kanmenm. La kòmanse itil non. M konnen, menm si sa, nou pa fè l pou l itil nou. Men nou fè l pou l itil tèt li demen paske se ale nou prale Anatès. Tou senpleman li konnen li gen manman, li gen papa. Si l bon, l ap bon pou nou. Se sa wi. Men nou ede timoun nan se pou tèt li demen. N ap voye w nan kouti toujou Gina. Apre lè w fini, n ap travay di pou nou men sa w bezwen al aprann nan pou nou fè efò pou nou fè w al aprann. Enben ok. Mèsi wi pa. Pa gen pwoblèm pitit fi m nan. Se sèl pitit la m gen. Kounye a la, ou panse kounye a la m gen grenn pitit sa la? Enben M ka lage l m nenpòt pral wè sa m ka fè pou w anndan. Paske m wè yè swa ou pa t dòmi ak grip la. Enben pa gen pwoblèm. Grip la pa tèlman fatige w ankò. Li pa tèlman fatige m non. Ou konnen ti to te bouyi pou mwen an, li bon anpil wi. Enben m pral rebouyi yon ti te pou w ankò tande Enben pa gen pwoblèm pitit fi m nan. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Bouyi dekwa. Dakò cheri m. Wi pa. Pa, m ap tou bouyi ti fig la pou ou avèk karòt. Wi, ban m ti te anvan. Ban m ti te a, pandan w ap ba manman w ti te a, ban m yon ti gout ladan l. Enben ok. Enben ok pitit fi m. Tande, li fè travay, li pa kite pou sa. Fè m di w Djina fò nou fè efò pou li. Nou pral ba l yon ti kòb la wi, bagay twalèt li fini pou l al achte bagay twalèt li. Egzakteman. Pase lè w gen tifi fò w ba l ti kòb li, lage ti kòb nan men l tou. Ou wè lè l pral lekòl nou toujou fè efò. 150. Mèt ba 750 goud pou mwen tanpri. Enben m pral fè yon je kò m deyò a wi. Enben mwen m ap tou al nan jaden an pase ou konnen. Enben ale non. Pase diri a la, ou pako konnen si pa lage dlo ladan l la Anatès, fò w al gad diri a pou w wè wi. Enben lala, m pral lage dlo a kanmenm. Enben ale non, m pral fè yon lage kò m dèyè a la. Fò w al gade pou w wè kijan diri a ye a ti piman Anatès pase se sou yo m gen espwa wi. Ah, ou pa bezwen pè, lòt semèn nan la, n ap chaje avèk machandiz a la wi. Enben ok. Paske mwen piman anfòm. M ap vini lala. Enben ok Ana. Pa rete non Ana pou vin manje ti fig la Ana. Enben ok. Kote? Papa. Ede, vin ale, vin ale. Sonsonn, Sonsonn. Ou tande men, ou tande Sonsonn parèt, ou gentan. Sonsonn? Cheri, piga w fè m pèdi bonè m non. Siye kò w, siye kò w. Siye kò w, pitit mwen, siye kò w. Bon, sa m gentan gen la menm? M pa konèt, pase men w. Pase, an nou, an nou, an nou. Bat non Sonsonn nan. Bon, sa l gen l vin la? Sa w ap di la, pitit fi m? Bon, sa l bezwen la chak tan l ap vin la konsa? Oh! Pitit mwen, piga w fè m pèdi sa m ta dwe genyen nan. Kisa w ta dwe genyen? Ou pa genyen m deja? M pase pou ou? Ah cheri, se pa sa pitit mwen. Ou wè ki mizè wè Bondye ap mwen. Ki mizè wè m pa ka manje. M pa manje manje ki gen grès, kounye a nonm nan vini la pou. Gen jou pou sa? Se pa sa. Sa di ou pa ka tann. Ah, pitit mwen, an nou wè, an nou wè, an al jwenn nonm nan tande. Ou genlè pa wè sa. Ou se premye moun ki fè vwati kanpe la wi. Kanpe devan lakaz la la wi. Sa sa fè menm? Kòman ann ale pitit mwen, ann ale. Papa m pa renmen sa w ap fè m nan non. M pa konn moun nan byen. Èske konsa nou pa konn. Kiyès ki pa konn moun nan? Moun yo di moun nan se yon bon moun li ye. Kiyès ki di w se yon bon moun li ye? Ou pi avè l deja? Depi w wè moun nan mete chemiz anwo li, se bon moun. Ann ale pitit mwen, pa konsa. Pitit mwen, pale ansanm avèk mwen ti nonm nan byen. Ou konnen? Dakò. Pale ansanm avè l. Pa fè m wont non. Bonswa. Bonswa, mesye. Eskize mwen, ti cheri. Se la yo chaje telefòn nan? Wi, nou chaje la, wi. Ok. Se yon telefòn m gen la, m te bezwen fè yon apèl. Telefòn nan vin fèmen nan figi m pandan m ap fè apèl la. M pa konnen èske ou kapab ede m, silvouplè. Ban m mete l pou ou. Menm si se pou 15 minit. Dakò? Konbyen kòb? Pa gen pwoblèm. Konbyen kòb nou chaje la? W ap kite l full? Bon, menm si l pa full, depi m fè apèl la tout bagay ok. 20 goud wi nou chaje. 20 goud? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kyèt menn. Ebyen m ap tounen aprè 15 minit ok? Ebyen m mete l pou ou. Ok. Men men kat lan lè w ap vin dèyè l. Se pa mwen k la, e papa m k ap la. Ah ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen nenpòt moun bay kat la, l ap ban mwen, pa vre? Wi, depi w vin la w ap wè papa m k ap la. Ebyen ok, mèsi anpil. Dakò. Dakò, ya, ok. Nèg la l pap rantre la kote l sòti a non. Mwen m gen afè m pou m al regle. Pitit mwen. Men ou rale m twòp tou. Ah, ok, men fò mache pitit mwen, fò mache. Pitit gason, hein. Bonswa. Mwen la wi. Kòman w ye? M pa gen anyen non. Chita kò, chita kò pitit gason, chita, chita kò. Chita, chita kò. Pou jan m ap panse avè w. Konsa chili pou m chita kò. Pitit fi m, hein? M ka, èske m ka vle wè mal pou ou pitit mwen? Dakò. Chita kò. Kòman sa fèt pou ou? Mwen la wi. Ou ba yo la cheri. Mwen la. Kòmsi pou jan m ap fè sakrifis cheri tèlman m akeyi w epi se konsa w chwazi akeyi mwen ye. Kijan m akeyi w? Non, m vrèman pa satisfè non. Sa k pase cheri, di m non, gon pwoblèm? M pa gen anyen. Men poukisa w vin la ou pa menm fè m konnen? Ou vin la souvan, poukisa? Pou ki rezon cheri, si m ap vin la m oblije di w ke m ap vini? Se renmen n renmen w, li renmen w. Se lanmou wi k ap pale. Cheri, m pa wè pou ki rezon si m ap vin la. Wi, men ou pa oblije ap pran tout tan m tou. Non, se pa ke m pran tout tan w cheri. Se yon obligasyon mwen gen anvè ou menm. M ka vin wè w nenpòt lè. Dayè, se pa an kachèt m avèk ou pa pou li o kè daktyalite. Cheri, m pa gen pwoblèm non, si gon bagay ki pa mache pou nou ke ou just di m si ke nou ka pote yon korisyon pou nou pote l. Non, m pa di sa non. Sa k pase cheri? Mwen la. Mesye, mwen m kite baryè a tou ouvè mesye. E ou konnen bèt pa al kontre nan lakou a wi. Mwen tèlman bèl mesye kite l ouvè. Bon, se pa kite baryè a ouvè. Si bèt tèt moun nan kòman. Samson pitit depi maten ou pati kote w te ye? Ah, ou konnen fò m mache epi ou konnen m gon pakèt moun ki byen avè m tou, m tou ba w ti sèvis. Ou tou ba w ti sèvis, mesye ou mache twòp depi maten ou leve Samson kounya ou parèt, ou pa gen tan pou mwen menm anyen ou pa konnen si m pa fè yon bagay kite pou ou Samson, ou pa janm vini pou vin manje, ou bliye kay ou. Manman, lè moun yo voye m, yo fè jès ansanm avèk yo tou. Wi, manman, se mesye Erol wi ki voye m pou yo. Men chak jou mesye Erol ap voye w Samson. Anben manman, lè m vin la m bon bagay, se mesye Erol kòmsi lè m voye l achte, lè l voye m achte epi l ban m monnen, bon m ba w li. Misye se yon nèg ki toujou jere m, se sa k fè m toujou rann li sèvis wi. M ka konprann sa moun nan toujou jere w, men w pa ka e chak jou Samson pou se moun ap voye w, voye w, voye w, ou pa gen tan pou fè afè pa w, ou gen vi pa w Samson. Men jodi a e pa Erol non ki te voye m, se Anderson wi, avèk Dickson ki te voye m jodi a wi. Oh, men tout moun nan zòn nan nèt, sa w ye ou menm? Oh, men manman, e moun tout moun yo ye m wi nan zòn nan. Ou se moun tout moun yo Samson, men ou pa ka chak jou pou moun nan jwenn ou, pou l ap itilize w, ou pa janm ka chita devan pòt ou. Kite sa, pa fè fè diskisyon manman. Non cheri, men se fason m se tanperaman m Ok, e si w vin la ou pa t wè m? Non, m pa gen pwoblèm vin la pa t wè w. Non, men li pa bon, l ap deranje kanmenm. Si te vin la te jwenn yon lòt moun la, se sa k t ap deranje. Wi, se sa. Pa gen pwoblèm sa manman. Pitit fi m, Sonsonn renmen w. Pase depi sou jan. Pa lese m pale avè l non. Wi, se sa. Pale ansanm ak li. Apre sa la di m sa k rive non. Mwen la. Ban m doudou, lè m di w sa, pitit gason. W ap rete la? Bon, cheri, si m mande w, pouki ou oblije ap kouri dèyè m konsa? M pa kouri dèyè w non. M ka mande w kilè w prale? M prale lè m vle ale, cheri. Lè m di sa, pitit gason, gen angrè m bezwen achte pou m ba w diri. Lè m di sa, se pwoblèm wi. Si w wè diri a nan tè a. Papa, nou pa ka pale sa aprè? Lè m ale avèk ou, n a pale de sa. Men non, cheri, kite m di w yon bagay, tande, tande. Pou ki rezon k fè ke w oblije lese papye a? Pou ki rezon k fè w pa oblije lese l di m sa l anvi di m nan? Lè m di sa. Non, men li pa oblije di w sa. M bay. Ki rapò sa gen avèk ou pou l ap di w sa? Cheri, tande byen. Se menm jan ou ka bezwen yon bagay ou chwazi abòde m. Sa se yon lòt bagay. Ok, men kisa k pase? Men se pa paw, cheri. Wi. M bay piwèt nan tout kat kwen peyi a, m pa ka jwenn kòb la prete m. Papi, ou pa byen fatige w, cheri. Fè yon ti kanpe ban m jere bagay sa. Kanpe, kanpe. Papa Bondye. Sa bon vòpè a. Oh, ou sèvi ansanm ak l? Ah, ou pa byen fatige vòpè a. Mezanmi oh. Papa Bondye. Ou pa byen fatige vòpè a. Papa Bondye. Mèsi Seyè, mèsi Jewova. Ou satisfè kounye a? Tande, tande, cheri, kite m di w yon bagay. Ou anfòm kounye a? Ti kò m bon, wi. Ok. Cheri, ou lè m di w yon bagay, li se bòpè m, li reprezante papa m. Ok? Sa vle di menm sa m te ka fè pou ou a, m sipoze ka fè l pou li. Li poko rive nan nivo sa. Kòman sa l poko rive nan nivo sa? Non. Dayè nou poko marye, nou poko fè anyen. Men non, men se pa sa ki enpòtan, cheri. Wi, li enpòtan. Non, gon ansanm de feblès fòk mwen pa lese l. Si jounen jodi a la kòmsi gon moun ki vin abòde w, kòmsi ki montre l ka fè plis bagay pase m. M pap janm vin pase pou pi ba non, cheri. E pou enterè m te renmen avèk ou la? Non, se pa sa m di, cheri. Si papi a bezwen li mande m, se yon dwa m genyen. Sa k pase la? Pitit mwen, m pa prete non. Enben pa gen pwoblèm. M pral vire kò mwen pou m wè si m pa jwenn moun yo ba yo pran ti Ou mèt al degaje w, al degaje w. Pa gen pwoblèm non, pòt la ouvè wi, si w vle al lage kò w andedan an. Ou pa Ou ka lage kò w. Ou pa prale, papa. Ou pa gen Li ka lage kò w, pa gen pwoblèm. Kay pou ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pè. M ap vini tande pitit gason m. Al degaje w, al degaje w, pè. Se sa. Pa gen pwoblèm non. Si w santi ke ou konprann, fè ti pitit la bouyi yon ti bagay bò tande. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gen bannann, gen plizyè bagay andedan. Ok, ok. Se sa tande. Al degaje w, pè. Kay pou ou pitit mwen. Pa gen pwoblèm. Se sa. Dakò, pè. Pale m sa konsa. Cheri, kite m di w yon bagay. Bon seri de bagay m panse se ou menm ki ta sipoze ap kreye ouvèti. E vwala ke. Tankou kisa? M ap mande w pou papa m? Se pa mande w pou papa m, se pa sa yo. Dayè m gen obligasyon se travay pou m ka take care w. Wi, men travay la fò pa gen twòp pou mwen. Men non, men kisa w vle m fè cheri? Kòmsi kounye a ok, ba w tan epi m p ap travay. Tout enpòtan. Tan enpòtan, lajan enpòtan. M konprann sa cheri, men nou bezwen lajan pou n fonksyone cheri. Nou bezwen tan. Se travay, men non, cheri tande byen. Se travay m ap travay, yon fason lè w bezwen yon bagay pou ke m ka ba ou l. Men si m pa t ap travay cheri, se si ke gen de bagay la m te ka vin la pa pote bezwen an byen, m pa t ka pale l. Ok? So, m santi m yon ti jan bagay la wi, kite m gentan al achte yon bagay, sa w panse? M pa ka gentan fè yon bannann pou ou tou? Cheri, ou pral nan pran tan. Konbyen tan sa ap pran? Kite m gentan relax. Kite m gentan al tcheke yon lòt bagay deyò. Ok cheri? M ap tann ou. M ap vini. Èske yon ti beze m ba rive? Ok cheri. M ap vini chouchou. Dakò. Dakò. Bye. Sa w gen la menm? Ou konnen m fò ere m p ap depale avè w de bagay la pyès. M pa gen pwoblèm non. Ou konnen, pitit mwen, ou mèt mete m alèz. Ou konnen se manman w m ye. Malgre yo toujou di manman toujou sitirèz. Men se pa sa non. M konnen se pitit fi w. Alèz a manman w. Mete m alèz. Manman, m pa gen moun. M pa gen moun vre non manman. Ou mèt kwè nan mwen manman. Sa w wè m di w la, sa w wè m di w devan papa m nan se li menm sèlman. Mèt kwè nan mwen tout fi m. Pase mwen pa janm bon mwen remak men kanmenm fò m. Se mwen, lè w gen ti koze w bon menm si w pa vle anatè se di w yo. Lè w gen ti koze w se mwen pou di yo. M pa ba w zanmi bò isi a, zanmitay. Lè w gen koze w pou ale moun bò isi a, se pran y ap pran. Pou y a fè koze mache. Se mwen, rakonte m pit mwen, mwen pou m mete w nan yon limyè. Mwen se ale m prale, m konnen tout ansi. M mete w nan yon limyè. Tande pit mwen? Wi. Enben oke pit mwen. Enben oke. Kòm ou di m met konfyans mwen sou ou, pa fè nou wont non pit mwen. Wi, aran m pral achte mwen wè pa gen, m pral achte aran. Enben oke pit mwen. Wi. Dakò. M pap fin chagaye tèt mwen pou Woodjina non. Paske mwen tandans li ban m nan la tandans bon timoun. Se konsa, lè w gen yon timoun ou dwe alèz a timoun nan. Pou l pa fè lèd demen. Jiska mentnan la Woodjina byen jwe avè m la. Li ban m plis fòs ak kouraj pou m travay di, pou m ba li, pou m ede l avanse avèk etid li. Haa, lavi. M pa fè l fè diskisyon, men fò m pale avè w. Kounye a la, si y ap pase, si youn nan de ap pase la, yo va konprann ke se vre w pa vle moun yo sèvis ankò, lè sa yo pa kite moun yo sèvis. Se pa pa vle, men ou pa ka leve chak jou pou w ap al rann moun sèvis, Samson. Ou gen bagay pou fè lakay ou tou. Menm si ou m gen jaden, ou ka al nan jaden. Ou ka al ede m. Bon, depi maten w soti la, m jwenn tan w? Bon, menm m bouyi yon patat depi maten w janm vini pou manje l. Ebyen, manman, m ap manje patat la talè. Epi tou, m pa pot la ankò non, fò m pote money Anderson nan ba li. Li te voye m achte yon bagay pou li, li te panse bagay la vann 50 dola, bagay la vann 30 dola. E moun nan voye achte ki afè pote money ba li sa? Oh non manman, fò m pot money an ba li. Kounye a si yon moun di l men ki pri bagay la vann, kounye a li va pran m pou vye moun. E mwen menm konsyans mwen, konsyans mwen pa koute manman. Fò m pote 20 dola ba li. M konprann ou nan sans sa wi. M renmen fason w di a wi paske si yon moun voye w pou pa pran w pou ti vòlè, m renmen sa w di a cheri. M apresye sa wi. M apresye sa. Paske depi money moun nan rete ou sipoze ba li l, paske tout moun pran w pou bon timoun sou katye a, talè yo va di w se ti vòlè. Men Samson ou mache twòp pitit mwen. Mache twòp cheri. Fò w fon ti tan, fò w gon ti tan pou chita lakay ou, pou benyen, bagay, pou w fon ti tan lakay ou tou. Ok manman cheri. Ou mache twòp. Te m pot money an ba Anderson epi W ap pot money ale, w ap retounen? Wi. Pa rete non cheri. Wi. Achte yon zavoka pou mwen. Wi, pot yon zavoka pou mwen. Ey manman, Pierre te rele w wi, pandan m resevwa apèl la epi te fè tout dechaj, m ap tou pase bay dechaj la pou anba. An, Pierre te rele m epi m byen bezwen l vre wi. Anben, m ap fin met telefòn nan nan chaje epi m ap fè w rele l. Enben pa gen pwoblèm cheri. Ok manman. Pa rete non. Non m p ap rete non. Pou vini pou ka vini pou m benyen yon ti Samson. Wi cheri. Dakò pitit mwen. Men ti gason an tèlman mache, Samson pa ban m tan menm. Tout jounen w tande yo te voye l, tout moun nèt se ti Samson y ap voye. Mwen m pa konn ki jan m te m ta deplase ti Samson nan zòn sa menm non. Tout moun se li y ap voye, voye, voye chak jou. Y ap voye ti Samson al achte moun. Pyè bezwen l li voye l, Jak bezwen l li voye l. Mwen vi sa m pa fin renmen l non men jan l di m nan m oblije reziye m paske gen de lè m leve la, m pa menm gen anyen pou m ba li. M pa ka ankouraje l nan sa l ap fè a, men m oblije pale avè l men jan l fè l la li pa mal paske e pa vòlè l ap vòlè. E vi a pa bon pou mwen, sitiyasyon an pa bon. Lè w leve w pa menm jwenn yon bannann pou ta bouyi ba timoun nan men ou pa gen anyen nan men w. Li oblije ap mache, men mache a pa fè m plezi. M pa ka ba l boustè pou m di l m dakò, fò m di l m pa dakò. Men, lè l soti yo l bon. Gen de lè yo ba l monnen an, li vin avè l, avè l m achte yon gode mayi moulen m kwit. M reziye m avè l. Men e pa dat li di l al dèyè yon telefòn la, m wè l pa ko janm vin. E Samson vin aprè midi a la mwen k pou benyen l. Tèlman renmen ti Samson, tout sa m di l l asepte. E l pap manyen bagay moun, e sa k fè m renmen l. L pap manyen bagay moun. Se yon pitit gason Bondye ban mwen, m renmen l anpil, m renmen l anpil, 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 anpil. M pa konn kisa m ta fè m ka ede l, pase pa gen kòb nan peyi a, pa gen anyen, ou fè jaden, pa gen lapli, lapli pa tonbe, tout tè sèch. Menm dlo pa genyen pou di m ta fè jaden pou m ta jwenn bagay pou m voye ti Samson lekòl. E m ap fè yon jan kanmenm, fò m retire ti Samson andeyò. M p ap ka kite l la non. M p ap ka kite l fè tout tan sa yo la menm, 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 menm. Pou chak jou moun ap voye l, moun ap voye l. Ebyen mwen m p ap chanje, lavi l p ap chanje. La y ap pran m pou yon ti estavèk nan zòn nan la. M ap fè yon jan kanmenm pou m retire ti Samson la. Sa m ap fè men. Fò m jwenn yon ti kòb m peye lekòl pou li. Fò m mete l lekòl. Paske si l t al lekòl, moun yo pa t ap jwenn li epi y ap itilize l konsa. E paske l pa al lekòl. Ou wè fò m fè yon jan pou m voye l lekòl. Timoun k al lekòl yo, yo pa jwenn yo. Li pa t ap ka leve depi maten pou l pati. Fò m fè yon jan m met pitit mwen lekòl wi. M ap fè yon jan. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye demwazèl? M pa pli mal non. Èske nou vann prestij la? Non, nou pa gen prestij la non. Ki lòt bwason nou gen? M pa gen bwason la. Ou pa gen chanpyon? Non. Waw. Men ou chaje telefòn nan? Wi, nou chaje wi. Ebyen, m ap ba w chaje telefòn mwen, men èske ou pa ka rann mwen yon sèvis? Pa gen kote la yo vann prestij kòmsi ou te ka fè yon ti kite m la pou te ka. Non, yo vann prestij anba. Depi w desann anba, wè kote ou wè ti kay blan anba, depi w desann sou kote a w ap jwenn prestij. Men èske ou pa ka rann mwen sèvis pou w ka gentan achte l? Menm lè m ta fè yon ti rete pou ou, si gen yon moun w ap just di m kisa m pi m ap ka rann ou sèvis la. Non, w pa konn kòman pou w vann, m p ap ka kite w la. Si yo vin achte yon glòs, kòman w ap fè vann? Oh, cheri, pa fè sa, cheri, pa bliye m se Ayisyen. Ou pa konn kòman pou vann lwil la. Ou pral bay bè moun yo twò gwo, m pa vle nan pwoblèm avèk paran. M pa gen pwoblèm cheri. Si m ta bay bè a twò gwo, m pa gen pwoblèm pou m peye. M p ap ka kite w vann. Fè m sèvis sa non cheri. M p ap ka, si yo vin achte 10 goud magi, konbyen magi w ap bay? 10 goud magi, 2 grenn magi m ap bay. M p ap ka kite w vann pou mwen, ou pa konn vann. Bon, m pa konn vann anyen. Bon, m al dèyè l pou nou. M pral dèyè l anba pou nou. Dakò, pa de pwoblèm, cheri. Ou pa konn bò isi a menm? Non, e de pasaj mwen ye. M pral dèyè l pou nou. Ok, pa de pwoblèm. Si yon moun vin chaje telefòn, kenbe l pou mwen. Enben ok, dakò, pa de pwoblèm. Ok, m ap vini. Ok, cheri.